Liv Ansyen Testaman yo. Liv dè Nonb. Liv dè Nonb se yon liv resansman li ye. Nan liv resansman an, liv dè Nonb, nou jwenn istwa sa ki rive pèp Izrayèl la pandan 40 an yo pase ap viv nan dezè a, depi lè yo kite mòn Sinayi a jouk yo rive nan peyi Mowab, sou bò solèy leve, tè Bondye te pwomèt l ap ba yo a. Non liv la, Liv dè Nonb, liv resansman, non n sòti nan de resansman pèp la Moyiz te fè. Premye resansman ke Moyiz te fè pou pèp la, se te nan pye mòn Sinayi, anvan yo te leve pati kite mòn Sinayi. Dezyèm resansman ke Moyiz te fè pou pèp Izrayèl la, se te nan peyi Mowab, anvan yo janbe lòt bò larivyè Jouden an. Se nan de resansman sa a nou jwenn non liv sa a. Liv dè Nonb sinifi liv resansman an. Liv dè Nonb, liv resansman an, fè nou wè kijan pèp Izrayèl la se yon pèp ki te dekouraje fasil fasil. Se te yon pèp ki te pè tray. Jouk yo te rive leve dèyè Bondye ak Moyiz, yo revòlte kont yo. Moyiz, moun Bondye te chwazi pou mennen yo a, anpil fwa yo joure l, yo ba l pwoblèm. An menm tan, liv dè Nonb, liv resansman, se istwa Bondye ki toujou kenbe pawòl li te bay lè li t ap pase kontra avèk pèp la. Bondye toujou rete fidèl ak pèp la. E se konsa, Bondye li menm li pa janm pèdi pasyans devan feblès pèp la. Bondye toujou okipe yo, menm lè yo derefize koute l. Liv dè Nonb, liv resansman, li kanpe tou yon Moyiz, yon Moyiz ki sèvitè Bondye, yon Moyiz ki te gen anpil fòs ak kouraj. Atout Moyiz te konn rive pèdi pasyans avèk pèp la pafwa, men Moyiz te toujou ap bat kò li ni pou Bondye ni pou pèp la, paske Moyiz te renmen pèp la anpil anpil.